Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. M pa sonje ke mwen di non mwen gripe, non, m pa t di non sa nan premyè emisyon an. La voix est un peu apollonienne mais ne vous en faites pas. Alò marenn pral di, waw, fiyèl sa k pase k fè w gripe la? Bon, èske w konnen menm lè ou ka pran medikaman bagay sa yo, men sa kapab rive yon lè depi pou malad, fòk ou malad. Men sa pa anpeche ke nou la pou n kapab fè emisyon, pote emisyon ba ou. Gen yon voice ki ap sikile la atravè rezo sosyo. Voice sa m kwè se Sniper. M tou antre danble wi nan emisyon an la. Voice la li konsène patikilyèman Johnny Ferdinand. Sniper, oubyen m pa konnen si son lòt moun, men m konn vwa Sniper. M pa ka twonpe la. Li di Johnny Ferdinand fèt atansyon ak fason l ap sikile nan Pòtoprens. Lè l mete machin li yon kote, fò l fè trè atansyon. E pa parking machin ou nenpòt kote. Sa se le mesaj anvwaye a Johnny Ferdinand. E menm lè w nan machin nan, fòk ou ta gen yon telefòn nan men w pou w ap filme. Paske Sniper sanble tande yon koze k ap pale. Sèl sa m kapab di yon nèg, jounen jodi a, menm lè se manti ou verite, Menm lè se pou ta kapab fè matrakaj, men imedyatman ou jwenn yon enfòmasyon ki di w fèt gaf, ou pa gen pou fè tèt rèd. Paske peyi a se yon peyi glise. Tout moun ki mouri la yo, m pa wè yo tounen non, e yo poko tounen. Si ap gen pou yo tounen, se petèt nan yon santèn dane ankò. Bon, nou pa konn kisa lanati ap di. Men ou wè depi w mouri, ou mouri nèt. Jan Dominik mouri, sa fè eko dan la repiblik. E aprè? Tan dotr mouri. Si n pran Jovenel Moïse, sa fè eko pou konbyen de tan? Jounen jodi a la, on a tandans a oubliye Jovenel Moïse. Ebyen, fòk nou fikse vè lòt biten. Sa vle di Jovenel pa nan tèt a nou ankò. Brèf, lè yon nèg ap viv nan sosyete sa la, mwen menm, sèl grenn erè mwen pa t fè, se ke m pa t vann vizaj mwen. E pa vann vizaj la, moun ki pou konnen w, y ap konnen w. Se pa sa ki enpòtan. Il faut se comporter comme yon Robin des Bois. E m di yon nèg sa, m kapab nan sant obsesyon anpil nèg. E se sa k fè m toujou gen yon pye davans sou anpil nèg. Chak fwa m sòti nan lari, m toujou konnen gon grenn nèg ki ap veye m. E nèg sa m toujou gon pye davans sou li. Paske peyi sa son peyi tèt anba. Pou nenpòt ti bagay on nèg kapab anvye w, nenpòt ti bagay on nèg kapab di bon l ap ekstèmine w. Mesaj la, li ale. E ke atravè menm voice sa, ou pral gen chans pou tande pozisyon li pa rapò ak yon seri de lòt dosye. E m panse la, m ta kapab di Sniper, pèsonalite reyèl ou pa, fwa sa li parle d'or. Bann vòlè! M ap fè yon anons la a. Gon jounalis nan radyo televizyon Karayib ki rele Fèdinan, Johnny Fèdinan. Fè anpil prekosyon avèk machin ou. Pa kite machin ou kanpe nan lari. Fè anpil prekosyon avèk machin ou pase nèg sa yo gon plan pou ou. M pale avè w klè wi. Johnny Ferdinand, fè anpil atansyon avèk machin avèk veyikil wap fi Johnny Ferdinand, Radyo Televizyon Karayib, machin ou lè l nan lari gen kontwòl kote wap pake l nan lari si w pa sou li. E bat lè w nan lari tou, ou pa pou kont ou nan machin ou toujou gen yon telefòn nan men w. Pou lè yo asasen w pou ka e lè telefòn nan nan men w met sou ke pou filme. Nenpòt bakòp polisye ki kenbe w filme yo, rele moun lakay ou, mete radyo an dirèk. E bon bagay m di w la wi, pase se granmoun ou yo konprann. San lè kite bagay malpwòpte peyi nou sa. Si mesye militè yo m pale avèl anpil nan nou kap ekri m kap pede rele m nan telefòn bagay yo pase isi. Le jou ke nou asepte bay zam ki nan men nou an yap retire l nan men nou yap fout fè nou tounen al pran al vann al vann papadap al vann bolèt al kondi moto. Gen anpil nan nou se medsen nou ye nou bagay nou pran pakèt fòmasyon. M wè nou jeni anpil pase m sou sòl la avè nou m goumen nou fè wout avè nou deja. Nou gen yon pakèt jèn gason nan lapolis la la jèn fanm ki ka goumen ki konn sa ki pran fòmasyon. Kounye a w pral vini yon pakèt iletre, yon pakèt malandren sot an Afrik. Ou konprann? Yon pakèt nèg k ap kouri dèyè sourit, dèyè koulèv, nan raje dèyè, ki pa menm konn sa k rele, yow! Ki pa menm konn li. Kote sa, depi peyi sa gen pwoblèm, gouvènman ki pou ranmase ba moun sa yo zam. Moun sa yo k ap vin nan pa gen diferans ant Izo non. Klè! Si men la nèg sa kap vin la se menm bagay avèk gran ravin avèk bagay e matisan yo nèg ki genbe zam nan geto yo se menm moun nan yo ye se son lòt fòm kenya te fè yo paske moun sa yo pap gen bagay se yo pou yo vin ba nou la nan poubèl sa n gen la si yo te genyen yo an afrik valè peyi ki gen pwoblèm la yo ta kole ba yo ansanm Sa k Kenya a? Kenya se yon peyi nan kriz kriz. Yo gen pwoblèm mizè, yo tande la se yon jeng li ye. Yo tande Ayiti se yon jeng, se yon kote ki gon kòb k ap gaspiye, se yon pakèt dirijan tèt anba ki ladan l. Yo fè yo pwopozisyon an pou vin fè kisa? O detriman de nou menm pou nou toujou ret nan sal, pou nou ret nan pwòp, paske yo vin nan e pa zam yo pa vin, se pa goumen yo pral goumen. Yo pa konn sòl la. Sou konbyen tan yo pral fè yon entèvansyon? Sou ki baz yo pral fè l? Reponn mwen. Eh nou konprann mwen non. Ki jan de bagay sa a? M pa konn si n konprann menn. E 12 an wi m gen nan lapolis. M gen 12 an nan lapolis. Sa vle di m abitye a jan de bagay sa yo. Sa a e dènye ti, a e dènye, wè sa se dènye vè dlo t pou ranvèse bagay la. E dènye gout dlo t pou ranvèse l la. Sa e bagay tenten nèt. Kidonk pou nou gen, pou nou gen yon lame mesye, pou nou gen yon pakèt jenn fanm, jenn gason, ki dè milye nan lapolis la, ki dè santèn nan militè a, ki pran fòmasyon, ki konn sa t rele tèren an, ki abitye goumen avèk lapolis la deja, angiz pou yo fè kòmann materyèl pou nou, pou yo ranfòse nou, mete nou an konfyans, ogmantasyon salè, kidonk ou pral pran yon pakèt malandren k ap kouri dèyè chen an Afrik, kouri dèyè koulèv pou vin la. Yo, yo, pou yo ka, pou yo ka fokis de sa fè a, Y arete yon pakèt ti malere k ap fè degouden pou yo manje, fè ti mizik yo, pou yo pase strès yo. Ou konprann? Yo pran yo fèmen yon kote. Lapolis la gen yon pakèt kaka ladan l, yon pakèt vòlè ladan l, yon pakèt malpwòpte k al lekòl ki pran fòmasyon de tout bagay nèt, de ansèyman, de ankèt pou tout bagay nèt, yo fè malpwòpte sa yo kite bann vye moun mafya gouvènman sa yo, fè yo fè kaka sa desann pantalon yo. Ki moun ki pral pran nou oserye ankò? Ki moun lè ekip, ki moun lè l wè m moute la ki pap joure m, ki pap di m polisye sesi, polisye sela? Se nou menm ki ba, nou sanwont twòp. Nou lèd n admèt ke n lèd. Bann kriminèl. Fout libere ti mesye yo bann vòlè libere ti mesye yo bann sanwont. Tout vòlè yo nan gouvènman an. Tout vòlè yo nan ministè yo. Tout vòlè yo se yo menm ki gen nan tout kote nèt nan peyi a. Nan fout arete ti mesye yo fason pou gouvènman ka ka fè ka fè jounalis yo poze moun kap panse peyi poze fokis nou pa wè tout moun ap pale de bourik de cheval de sesi de sela ba rezon kisa li ye yo pral vini yon pakèt afriken ki pa menm militè ki gen zam nan men yo ki pral vin la ki pa konn li ou konprann ki pa konn anyen nan peyi a pandan se tan ke nou gen polis nasyonal la la ki anpare ki yo trete anpare pwòp yo pap peye yo lè yo mouri achte yon vye sèkèy ba yo fè de twa katouch anlè Ou konprann? Aprè sa pou madanm yo a pitit yo al mande devan radyo. Eske n tande sa m di nou an? Kidonk se ta pil malpwòpte sa a k ap fèt la a, epi anpil moun ap vin ekri m, Sniper poukisa m pa pran gwoup moun? Eske jan de polisye sa yo m ka fè konba avè yo? Eske jan de moun sa yo m ka fè konba avè yo? Eske gen lajistis pou konba sa fèt? M pa konnen, aprè sa m konnen n ap tou bloke paj titok mwen paske m konnen n p ap kite l. Nou pral tou sinyale paj titok mwen an, m pa gen pwoblèm. M ap refè yon lòt nan bouda nou ankò. Ti mesye dam militè yo gade, lejou ke w tande yo ap vini, depi nou wè Chèf nou an, Le Sage, pa fè yon diskou pou l mete nou konfyans, nou arete l. Le jou nou menm, se militè nou ye, le jou nou 3, depi nou 3 pran lari a la, m ap avè nou mwen menm. Pase m gen zam pou m pwoteje tèt mwen, m pa egare. Ou konprann? Sa vle di, malandren sa yo p ap itil peyi sa anyen. Pa gen lekòl pou nou, pa gen espwa vrèman, yo vle mete nou tout deyò. Yo vle mete nou tout deyò nèt. Nou konprann? Yo vle mete nou tout deyò nèt. Y arete ti mesye yo, men pou kisa? Pou klamè piblik la ka panse de sa sèlman. Paske yo te kòmanse toutouni, anpil moun t ap boude kontre yo paske Popilasyon wè moun sa yo mete li wè tout anndan yo konnya, y arete ti mesye sa yo. Malerezman mwen di nou ankò, se ti mesye sa yo ki pran nan kou a. Nenpòt moun, nenpòt pèsonaj piblik nou te wè ki pa politis, ki pa politics, ki pa politisyen, yo t ap arete l, yo t ap fè menm bagay la. Malerezman se ti mesye sa se bourik avèk kaliban yo pran. Ou tande? Vòlè sa yo, Vòlè ki nan gouvènman sa yo, se menm yo menm nan ankò paske yo gen bon relasyon ak gang yo. Yo konn kilè pou yo fè gang yo fè lapè, yo konn kilè pou yo fè yo pran lari, yo konn ki pou lè yo fè videyo. Nou pa wè lè malandren gwo kochon sa sa yo sa yo poko banm lòd pou m touye l nan vilaj la, ou pa wè l t ap fè yon videyo la, ou pa wè sa l te mande, li salye Elbe pa egzanp. Elbe se yon malad marinad li ye. Elbe direktè lapolis li pa konn sa l ap fè. Chak lè m pale avè w, se pale, se plenyen, se plenyen agoch, m frekan, m sesi, se laba. Yo mete w nan won! E kaka y ap fè w fè, y ap fè w parèt lèd. Menm lè m konnen vle gen yon pakèt ipokrit nan wo eta majò lapolis la, paske anpil nan nou pa byen a lòt. Anpil nan nou gen ti klan pa nou. Gen ki di se ansyen militè yo ye, gen se wonn talamo, gen se tèt nan gèt, nou toulède ap plenyen pou grad, ap plenyen pou pòs, ap plenyen pou, ap gen pou pèdiyèm. E bay tèt nan gèt sa n ap regle a sèlman. Bagay chawony sa fò n retire l, nou lèd. Fout lage ti mesye yo bann malpwòpte. Nou konprann? Nou konn sa poun fè sèlman. Nap fè kaka nou fè kaka nou. Nou pa vin fè menm kont enpinite mwen menm. Nou pa ka pran pakèt jèn fanm, jèn ti medam, nou fè yo pran fòmasyon Meksik, pase anpil mizè, ap dòmi nan pinèz. Nou konprann? Dòmi yon ti kote frekan kap mal manje. E yo gen zam, nou ba yo zam, kisa n mete yo fè? Poukisa nap peye yo? E poukisa nap ba yon ti kal kòb? Poukisa lapolis ap touche 2 gouden ki pa ka jwenn yon goud, pansetan nou pral pran yon pakèt nèg, yon pakèt pechè pwason, yon pakèt nèg kap, yon pakèt nèg kap kouri dèyè mangous, Kouri dèyè kochon an Afrik vin la. Pou vin fè kisa? Sa n pral aprann de nou? Poukisa n pa mande peyi ki renmen nou, poukisa nou pa mande yo materyèl pito? Mande yo zam materyèl. Nou plis pran zam yo nou bay ti mesye nan geto yo, nou konprann, nou pote zam ba yo pou jere afè nou pou nou, epi n a vin ranse. Nenpòt moun te ka viktim nan bagay sa. Nou pa ka gon, nou pa, nou pa ka nou pa ka gon efektif nan pnh la ki a, ki ale odela de 16 mil polisye, ok, ki gen tout fòs, ki gen tout inite espesyalize sa yo ladan l, pou n gen de twa grenn vakabon gouvènman bay zam, Ou konprann? Pou nou pa ka met nèg sa yo nan kote pou yo ale, si yo pa ka pran prizon yo pa remèt zam nan, n ap voye yo nan simityè. Kot sa n pa ka fè la? Nou gon pakèt jèn ti med, nou gen dè santèn, nou gen dè milye militè ki la, ki pran fòmasyon tout kote, nan tout kote nèt. Nou ta de kòmanndo, ou konprann? Nou gen plizyè snaypè nan lapolis la, nou gen snaypè nan militè, epi n gon pakèt malpwòpte la, n ap okite, n ap okite gouvènman sa a de twa vòlè ladan, de twa dilè dwòg, ou konprann? Ki ladan l la, epi k ap fè nou fè kaka, k ap desann pantalon nou la. Nou te nou te sèl enstitisyon ki on te ka kredib. Elbe mwen menm m pa gen pwoblèm avè w non. M pa gen pwoblèm avè w. Ou se yon polisye m pa gen pwoblèm avè w. Men pa kite nèg yo mete w nan won. Vo mye ke ke si w gen karaktè w revoke, remèt lèt demisyon an. W ap parèt gran. Pase nèg yo ap mete w lèd. Nèg y ap fè w fè yon pakèt tenten ladan la, aprè ou vin santi w pa gen pouvwa. E m konnen ke bagay ki fèt la la, menm pou jwèt ou pa t asepte l. E pa sou konsantman w l fèt vrèman. Gouvènman fè malpwòpte l, melanje yon pakèt vye vòlè nan dcpj, m pa konn ki ankèt y ap fè. Yon pakèt moun ki tiye yon prezidan, yon pakèt moun ki fin lapide tout tout kòb peyi a genyen nan tout nan tout branch leta yo, k ap nan blanchiman lè lajan, ki nan kokayin, ki nan dwòg, k ap rantre zam, nou pa janm afiche yo, nou pa janm fè travay sa a. Se yon pakèt ti malesen, yon pakèt ti bouzen. Ou konprann? Se se pran ti fanm fon pakèt malpwòpte, se ti mesye sa yo nap fè fè malpwòpte sa pou gouvènman sanwont ki pa gen ankenn plan, ki pa konn sou kisa lap regle, kisa l vin fè, ki ojektif yo, yo pa konn anyen menm. Nou gon sektè politik ki pa konn sa lap fè, on pakèt vòlè ladan l. Depi e bagay pou yo detwi on peyi yo tout chita ansanm. Pa gen youn ki, pa gen youn ou ka fè konfyans. Si nou gen grenn nan bouda nou na konvoke m kòm m pa twò fò pou nou, nou konvoke m. Johnny Ferdinand, Radio Télévision Caraïbes, machin ou lè l nan lari gen kontwòl kote w ap pake l nan lari si w pa sou li. E bat lè w nan lari tou, ou pa pou kont ou nan machin ou toujou gen yon telefòn nan men w. Pou lè yo asasen w pou ka, e e lè telefòn nan nan men w met chouke pou filme. Nenpòt bakòp polisye ki gen pou filme yo, rele moun lakay ou, mete radyo an dirèk. E bon bagay m di w la wi. Pase se granmoun wi yo konprann. On pakèt vòlè, on pakèt mafya, nou wont, nou sal, nou lèd. Nou tout bagay nèt. On enstitisyon kounye a la popilasyon omwen te ka gon ti kredib ladan l. Te gon, te ka gon ti minimòm kredi pou l fè yo. Kareman sa nou fè, n al kite, n al pran nan gouvènman sa. Pase gen on pakèt nèg anndan sa se djòb politik yo vin fè. Nèg sa yo pa vin fè djòb polis vrèman. Pa vin djòb, pa vin fè djòb popilasyon pou gen sekirite vrèman. Se djòb gouvènman yo vin fè yon fason pou yo ka kenbe pòs yo, pou yo ka jwenn grad, ou konprann? Pou yo ka pran pwomosyon. Nan pran pwomosyon sa nan peyi sa depi konsa e se nan eta sa n met peyi a. Nou fout lage ti mesye yo pou yo al lakay yo, bann vòlè. Nou konn kot vòlè nou ye, se vòlè k ap ba nou lòd. Men m pa gen pwoblèm avèk Elbe mwen menm, m pa gen pwoblèm avè w. Klè m pa gen pwoblèm avè w. M di w sa deja, m pa gen pwoblèm okenn pwoblèm avè w. Yo mete w nan won. Pase djòb direktè jeneral lapolis, si w pa ka fè djòb politik la tou, Ou konprann? Si w pa ka fè djòb politik la, e pafwa djòb politik la li pou n parèt lèd. E si bagay sa desann nou nèt mesye, nou vin piti. Nou konprann? Lage ti mesye sa yo pou y al jwenn fanmi yo. Lage yo pou y al jwenn fanmi yo. Men sa pou nou fè sòti yon nòt, afiche m, di ke mwen menm sitwayen sa l te nan polis sa l pa la ankò, mete avi de echè dèyè l. Pou moute nou m fè larivyè desann san pa gen lapli. Pandan gwo solèy cho m fè larivyè desann. Bann sanwont. Nou gon pakèt nèg nan peyi a ki fin pran mezi resous peyi a, ki fin ame tout ti mesye dam yo. Yo fin yo mete nou an paran pòv nèt, yo mete nou lèd, yo sal nou, yo kraze lekòl nou. Yo ba tout ti jèn gason, fanm, ba yo zam, yo prete mezi kòb ki nan leta a pou al bati kay aletranje. Pou y al fè biznis aletranje. N ap gade yo nan je. Dcpj n ap gade yo. A mòd lajistis sa n ye la a. Kidonk, ban m di nou bagay. Nou pral di avèk Morin sèlman. Nou ka nou ka fè bagay sa. Bon otè yo te manke asasine l. Oh oh. Menm Morin yo te manke asasine wi. Pase ou pa ka vin nan teren vòlè, sa e bagay vòlè nèt k ap fèt. Ou pa ka depi depi w ap rele vòlè y ap ba w presyon. Se yon presyon, se yon alèt wi yo fè w. Se menm nèg sa yo te tiye Dorval wi. Se menm rezo moun sa yo la, pa gen anyen chanje non. Se menm yo menm la wi. A vle di ou panse moun sa yo pa renmen m? Nou konprann? Lage ti mesye yo, ban nou parèt lèd, ou wè tout moun wè nou lèd kounye a, pa fè je nou chèch. Avantaj nou gen nou pa ka met dosye sou do yo, nou pat gentan mete zam nan machin yo avèk dwòg, ou konprann, pou nou pou nou pou nou te bay kòm deli. Pase pa gen kò deli la pa gen anyen. E m pa kwè k pral gon kenn, paske nèg yo gen jij enstriktyon yo tou. M pa kwè okenn jij enstriktè pral pran malpwòpte sa nan men moun pou l al fè pou l fè pou kisa? Paske dcpj gen te di men li fè kaka l se gouvènman t fè tè a, s on fim li ye. M pa konn si s on prank. Sa plis sanble yon prank kòman moun ki eklere nan entènèt yo, se yon prank, ekri l anba live la mwen, yon prank oubyen prank, m pa konnen. Sispann a bagay malpwòpte sa n parèt lèd. Nou fin blaze tout enstitisyon nèt. Ou konprann? Moun serye pa ka ret nan peyi a. Nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen fè malpwòpte nou. Ou konprann? Nou pa ka pran ti mesye yo n arete yo la mal. E malerezman, se bourik k al pran nan pyèj sa a. Nenpòt figi piblik, nenpòt moun ki piblik ki gon popilarite, yo te jwenn, yo t ap fè menm bagay la avè l, pou gouvènman li menm te ka mete klamè piblik la fokis de moun sa sèlman, yo fè sesi, yo fè sela la. Ki dcpj t pral arete yon moun ki pral pase dcpj pral odisyone w, pral fè rapò, yo pral men pou ke yo pa vini ak yon bagay prèv tanjib pou yo di men poukisa, men poukisa. Yo ta pral moute videyo nan vilaj. Èske nan vilaj yo te jwenn yo? Èske n konprann? Sa nèg yo anvi fè a men ni timoun. Lapolis la yo pa peye l ditou. Kòm yo divize lapolis la, yo politize l. Ou konprann? Yo politize lapolis la. Yo met lapolis la an paran pov, yo pa peye yo. Pase sa k gen ti souf yo toujou, li pa anpil. Sa yo k ap reziste yo, li pa anpil. Ou konprann? E sa fè gon pakèt nan polis yo tonbe nan vòlè, tonbe nan bagay dwòl. Leta ki koz, paske yo rantre nan moul leta a vrèman. Yo pran fòm leta a, yo tonbe nan vòlè, nan fè bagay dwòl, fè moun abi. Ou konprann? Nou gon polis, nou gon polis nasyonal k ap touche 2 gouden, nou gon pakèt ti mesyedam nan FADH ki pran fòmasyon, ki konn tèren an, ki se Ayisyen de san e de lam, pou n al pran pakèt Afriken ann Afrik k ap kouri dèyè kochon nan raje, kouri dèyè koulèv, k ap fè kadejak sou timoun, ki pou vin la, pou vin fè kisa? Kisa y ap vin fè la yo vin fè la? Kisa peyi a la a? Si gen jij vrèman, si gen moun k ap panse de peyi, vòlè yo rele Ariel la la, tout malpwòpte k avè l yo sipoze arete wi, pou krim haute trahison wi. E le jou, mesye dam militè sa yo, pase nou se militè, nou se militè, nou se militè nèt, le jou ke n asepte yon lòt fòs etranjè vin sou ti bout sòl sa a, pandansetan nou gen zam nan men nou, n asepte gouvènman sa a fè nou malpwòpte sa a, m ap mande mwen menm pou yo pa janm, y ap pi rayi nou toujou. Pou pa janm gen afè bagay militè lame la ankò. Si se nou militè, ou konprann? Si nou gen san Desalin nan, san Lousyen Louvèti, Kapwa Lamò nan san nou, si n pa kite kaka sa fèt la. Si nou se militè aji, n ap jwenn nèg ki gen grenn nan bouda k ap kanpe avè nou. Nou konprann? Si mesye yo arete yo, pou yo ka fè sa, pou yo ka negosye sa, sa vle di konn pou yo ka twouble lapè pou moun, pou yo ka, yo mete moun nan flou. Kòman fè nou gen militè pa ka touche nan peyi a ki pran fòmasyon Meksik, Ekwatè, ki konn sòl la deja, k abitye akonpanye lapolis nan tout entèvansyon y ap fè? Lè labou se yo menm, lè siklòn se yo menm. Hein? Epi kounya la, ki pa ka touche, ki pa ka dòmi, ki pa ka manje, se yon ta de jenn fanm, jenn gason ki te nan inivèsite ki fèmen dosye yo, kounya pou m al pran yon pakèt ti malandren an Afrik, ki pa menm al lekòl, ki pa konn li, ok, k ap kouri dèyè mangous, dèyè gwo koulèv, dèyè gwo rat nan raje an Afrik, pou vin mennen yo la, pou ki fèy de wout yo, ki pwojè sa ap vin fè? Èske nou an gè? Hein? Èske nou an gè, mezanmi? M ta renmen poze tèt mwen kesyon sa, èske nou an gè? A kiyès n ap goumen? Èske n konprann? Y ap itilize momentum paske nèg gouvènman sa yo la nèt. Y ap veye momentum pou yo fè yon ta de kaka. Lè yo wè pa t gen anyen ki al a la pòte yo, y al pran ti mesye sa yo podyab, k ap fè ti mizik yo pou yo chache lavi, pou yo ede tèt yo, ede fanmi yo. Ou konprann? Epi nou gade, nou tèlman gon bagay vrèman, nou tèlman pa striktire anyen. Pa gon sendika datis, pa gon anyen nèt, pa gon anyen. Yo pa gon kabinè davoka podyab. Yo pa gen moun k ap panse pou yo. Paske peyi a, gade, peyi a pa. Bann vòlè k nan gouvènman sa yo detèn sou yo ki fè yo fon maskarad la al desann pantalon yo la. Ou wè ti peyi sa, se yon peyi pa gen pèsòn moun ki konnen ki kote l prale. E m panse ke pou peyi sa ta bon, fòk ta gen yon eksplozyon. Mph, paske pa gen yon Ayisyen ki pran konsyans. Ban m di nou yon bagay. Pa egzanp, lè w pran yon nèg ki dèyè mikwo, nèg la ap pale, nèg la ap di verite. Mwen m p ap apiye yon seri de nèg k ap joure, paske sa se pa mon genre. Men se konsa yo ka fè travay la, yo fè l konsa. Lè w gade yon nèg tankou Johnny Ferdinand, se vre l pale, men nan kisa sa deranje moun? Sa l di yo pa verite? Si yon nèg ta gen entansyon pou touye l, èske sa l di yo pa verite? Bon, mwen menm m gentan konnen se prèske tout nèg yo ki gen pwoblèm avèk mwen paske m pa nan danse kole ak bandi. Sèl pwoblèm m genyen se lè m ap fè yon emisyon, m fin fè yon emisyon epi m ap gade kòmantè, m ap tande lòt jounalis k ap pale ki ta gen entansyon di ke m ap travay pou je 9. Hum! Lè konsa m ri. Lè konsa m ri. Men, ou konn sa k fè m pa pran nan sa? Paske, lefètke nèg la di w ap travay pou je 9, e pou ou kapab konprann ke ou gen aksè pou antre Site Solèy alèz alèz. Ou gen aksè pou ta pase anba je Iska. Ou gen aksè pou ta pase anba je Babekyou. Ou gen aksè pou ta pase anba je menm vye Donald nan Jakomen. E sa, m pa t janm gang, m p ap janm gang. E sonje m di nou sa, le jour on nèg ou ta wè gon ti tras lyen mwen menm avèk kèlkeswa gang nan, m ap retire kò m sou rezo a. Osi senpl ke sa. M ap retire kò m e nou p ap janm tande m. Se sèl sa m toujou di nou. Kounye a la, lè on nèg, bandi ap chache l agòch, bandi ap chache l adwat. Tout bandi, tout plimay. Bon, w kanpe w di sa. Èske ou menm nan tèt ou se pa detwi w detwi travay li? Se pa krache w krache sou travay li? Men m te just di moun yo m p ap dekouraje, m ap kontinye jiskobou paske nan tout youtuber ki genyen yo, m kwè m se ra moun ki rete Ayiti. E m te ka pa la wi. Paske si m te parèt, m t ap oblije maske kò m nèt. Oubyen m al yon lòt kote. Oubyen m pa janm antre nan Pòtoprens. Bon, se konsa sa ye. Lè w tande mesaj, ou pa afole epi w di bon, bon m konn kòman m ap jere tèt mwen. M p ap drive kò m konsa konsa paske depi w mouri frè m, ou mouri nèt. Sou lòt dosye yo, m panse ke Sniper pale. Paske jounen jodi a la tout moun wè ke gen yon pakèt ayisyen yo bezwen mete deyò. E yo bezwen vin pran plas nou yo. Ban m di nou, wè kote m ye a la? Se pa m. Kèlkeswa ou te rele ameriken, ou te rele sa w rele a, ou p ap ka vin mete m deyò nan ti pati jewografik pa m nan. W ap mete m deyò, moun ki vini pou l mete m deyò a, m ap mouri ansanm avèk li. Osi senpl ke sa. Paske m toujou di, wè nan peyi sa pa gen pèsòn moun ki pou fè m mouri ajenou. M ap mouri, m ap gad moun nan nan je. Michel Soukar te di yon koze, m kenbe l la. Pa janm rive nan yon sitiyasyon pou w ap gade soulye w lè moun ap pale avè w. M ap fikse w nan je pou m pale avèk ou. Se konsa li ye. Donk pou kesyon arive fòs miltinasyonal la, pa bliye m di nou se le 15, nèg y ap gen pou planche sou li nan l'ONU. Alò li posib pou ke fòs la antre pou gen nan tèt li Kenya. Men sèl sa m ta kapab di, si anpil polisye pa t gen sosis yo mare ak gang, si anpil gwo chèf nan peyi a pa t nan sipòte gang, polisye nou gen la yo, yo t ap kapab rezoud pwoblèm nan. Peyi sa yo ki pretann ke y ap kolabore avèk nou, si yo te vle kolabore avèk nou tout bon vre pou detwi gang, nou t ap rive nan yon sitiyasyon pou n detwi gang. Nou t ap sèlman genyen yon dizèn blende, nou pa t ap menm bezwen tout sa. Epi nou t ap gen zam, nou t ap gen minisyon, yo t ap koupe tout koulwa pou nèg yo jwenn minisyon, yo te mèt jwenn zam 100 lòt minisyon ki se katouch prensipalman. E pou t ap wè pwoblèm nan rezoud. Voye yon fòs nan peyi a la a, Kenya, bon se vre, mwen menm bat bravo men, èske nou panse ke pwoblèm nan ap rezoud? M kwè m te gen yon sitwayen ki li menm te premye a pwodui une telle réflexion. RL Prod, bonjour. Mèsi pou emisyon sa ke ou fè, ouvri pou tout moun bay yon ide sou twoup yo k ap antre Ayiti a. Kesyon m ta renmen poze an premye, èske moun yo panse si twoup la t ap defann pèp ayisyen an, l t ap bon pou pèp ayisyen an, èske Ariel Henry t ap aksepte pou l antre? Èske l t ap mande pou l antre? André Michel ki koz tout moun sa yo mouri, militan yo ki trayi batay pèp la, avoka pèp la, l te bay tèt li non. Ou panse nèg sa yo t ap janm dakò yon bagay k ap bon pou peyi a? Kèlkeswa sa w wè nèg sa yo kanpe dèyè l, se paske pou yo l ap bon. L ap vin ba yo plis sekirite. Èske w konprann? L ap vin epole yo plis pou yo ka kontinye avèk aksyon gang yo ap mennen. Dayè tout nèg sa yo gen gang yo. Tout peyi a konnen. Si nèg yo bezwen, te bezwen gen lapè nan peyi a, poukisa chak lè gen yon entèvansyon polisye yo ap fè nan kan gang yo, epi gen yon gwo tèt ki kanpe, ki rele ki di kanpe l? Poukisa chak lè nèg yo ap fonse antre, yo mande kanpe l? Kote operasyon vilaj la? Kote operasyon Savyen an? Operasyon nan Latibonit la? I mean, sa se yon jwèt Tom and Jerry nèg yo ap jwe avè nou. Pou twoup yo ta antre, pou l ta benefisye pou peyi Ayiti, fòk yo te ka al pran nèg a palto yo, nèg nan gouvènman yo, senatè, depite, ansyen, bon, byen ke nou pa gen nouvo kounye a, tout ansyen yo, ak tout lòt nèg ki nan gouvènman yo, nèg k ap founi bandi yo. Dayè ti bandi pwèl pete yo, menm Izo se yon bandi pwèl pete li ye paske yo depan de moun k ap founi yo zam avèk bal. Èske ou konprann? Se yon pye bwa li ye. Ou pa ka just koupe ti branch yo pou kite pye bwa a kanpe. Konbyen fwa nou gen entèvansyon fèt? Plizyè fwa. Èske l pot solisyon? Non. Lè a ale peyi a vin pi mal. Dayè, pa gon peyi m konnen ki gen entèvansyon fòs miltinasyonal antre ladan yo lè yo soti pou peyi a miyò. Li toujou vin pi mal. Èske ou konprann? Sa vle di ke m wè sa se yon jwèt li ye. Ou konprann? Si pou twoup yo rantre, si y ap vin pran nèg a palto yo, vin detwi rasin yo, vrèman nèg ki gang yo, se yon bèl bagay li ye. Men si se pou vin detwi ti gang pwèl pete yo, ou konprann? Se yon jwèt li ye. Dayè, si nou ta gen aksè, nou ta gen aksè pou nou gade seri zam ki nan men nèg k ap antre yo, pou nou ta konn mak yo, nou t ap gade pou nou wè lè yo ale ki kantite k rete nan men pou gang. Kantite y ap kite pou gang, menm jan k te fèt dènyèman. Dayè lè yo vini, se plezi yo vin pran nan jèn ti medam nou yo, vin ansent yo, kite yo ansent, manje kabrit moun yo, fè yon pil dezòd, yon pil gagòt. Èske w konprann? Men antre twoup nan peyi a, polisye yo ak pèp la sifi pou bay rezilta. Yo bezwen dirijan, yo bezwen moun nòmal, moun ki respekte tèt yo, ki pou a pèp la. Men se pa vòlè sa yo. Nèg sa yo, twoup y ap antre a, se pou vin pwoteje yo, pou yo èske yo ka fè eleksyon pou mete yon menm vòlè parèy yo. Twoup yo pa gen plas Ayiti. Yo pa bezwen, nou pa bezwen yo. Nou gen polis la. Byen ke anpil ladan yo nan gang, yo nan vòlè, men si yo ta konsyantize, yo vrèman kanpe pou yo bay kout men, pou yo kanpe a pèp la, menm jan mouvman Bwa Kale a te derape a, nou pa bezwen twoup. Dayè ou wè, si Bwa Kale a pa t kanpe, peyi a t ap gentan rale yon bèl souf la, t ap gen yon bèl netwayaj, paske tout nèg gang yo te gentan pè. Men mèt yo kanpe, kanpe, kòman n ka di sa, mèt yo kanpe mouvman. Sa se yon bagay tout moun wè. Se pa twoup yo ki enpòtan. Twoup yo se richès nou y ap vin vòlè, se sa nou gen nan peyi a y ap vin pran. Ou konprann? Y ap vin detwi nou plis, kòm dabitid. Paske yo gen men dèyè yo, k ap ede yo pran sa nou gen ki ti rès ki rete a. Vrèman gang yo, se nèg nan gouvènman yo, nèg ki rayi peyi a, vòlè sa yo, se yo pou w ta fè yon jan pou yo vin detwi. Si yo retire tout nèg sa yo, epi w ap wè tout gang ak kaba. Viv RL Prod. Antouka merci la famille comme toujours un maximum de commentaires un maximum de partage mande ak fanmi zanmi pwoch ou pou kapab abone ak chanel sila epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pou nou dir ke vous appréciez le travail pi aprè qu'est-ce qu'on dit à la prochaine.